Nan videyo jodi a, m vin pote yon bòn nouvèl pou ou. Mwen vin pote yon bòn nouvèl pou ou, sitou pou ou menm ki vle vwayaje Brezil, ebyen m vin anonse w nan mwa sa a ki se mwa de septanm lan ki pral vini an, bagay yo pral chanje. Bagay yo pral chanje paske pral gen sa ki rele vòl dirèk de Ayiti pou antre Brezil. Pral gen vòl dirèk de Ayiti pou antre Brezil e sesi se sou viza. Men, atansyon, viza yo pral limite. Viza yo pral limite paske, jan w te konnen l deja, se yon seri de viza ki pral toutafè espesyal. Se pa tout moun k ap jwenn li, jan m di w lan, si ou gen yon bon ajans ke w fè konfyans, ou kapab eseye kòmanse kontakte l. Men pa fè kenpòt moun konfyans. Pa fè kenpòt moun konfyans, paske anpil ajans pral pran woulib, pral di ke yo kapab fè w vwayaje nan vòl dirèk sa ki pral fèt la. Atansyon, pran prekosyon. N ap pran yon ti poz, n ap retounen pou n vin eksplike w kòman sa pral fèt. Nou retounen, wi, nou retounen d'une façon à ce que pou n kapab vin pataje ti enfòmasyon sa ansanm avèk ou. Men jis avan ke nou rive pi lwen, li enpòtan pou n salye tout sipè abòne nou yo. Li enpòtan tou pou n salye ou menm ki pa abòne ak chanèl la, men ki toujou gade videyo nou yo lòske nou poste yo. Li enpòtan pou n salye ou menm ki konn kite yon ti like lè w fin gade videyo nou yo. Li enpòtan pou n salye ou menm tou ki konn kite yon ti kòmantè, e sitou sila yo ki konn pataje videyo a lòske yo fin gade l la, paske lè w fè, lòske ou fè sa, ou ede nou paske ou pèmèt plis moun gade videyo a. N ap mande w pou w kontinye fè sa, paske se sèl mwayen ke ou kapab ede nou. Bon, kisa enfòmasyon gen ladan l? Kisa n vin di w? Kisa n vin pale ansanm avèk ou la? Jan n te di l la, nan mwa septanm lan la, pral gen vwayaj dirèk Ayiti pou antre Brezil. Wi, pral gen vòl dirèk de Ayiti pou antre Brezil, men se pa tout moun k ap gen opòtinite pou fè vwayaj sa a. Se sa k fè n ap mande w fè anpil pridans, pran anpil prekosyon pou nèg ki pral tante di w ke yo ka fè w vwayaje oubyen fè w antre Brezil. Pran prekosyon, paske anpil moun pral pran woulib, pral fè konnen ke yo kapab fè w antre Brezil, tandiske sa ka rive yo manje lajan w. Se sa k fè n ap di w, si ou vle antre Brezil avan ke ou remèt yon moun lajan w aktyèlman, pran anpil prekosyon, chèche konnen moun ke w ap remèt kòb la, èske l se yon ajans vrèman vre, èske l ka fè w vwayaje. Alò, si w fè l konfyans, ou ka toujou livre l lajan w, men si w pa fè l konfyans, pa livre l lajan w, paske nou konnen anpil nèg pral eseye pran woulib nan kesyon vwayaj dirèk pou antre Brezil sa. Kòman vwayaj yo pral fèt? Ki vwayaj li ye? Se yon seri de viza spesyal ki pral livre pou kapab vrèman antre moun nan peyi Brezil. Ki moun k ap jwenn viza sa yo? Kiyès ki ka fè moun jwenn viza sa yo? Ebyen, se dè ajans ki toutafè spesyal, dè ajans ki kalifye. Se moun sa yo, se ajans sa yo ki pral jwenn opòtinite pou yo kapab bay moun oubyen ede moun jwenn viza sa yo. E se p ap anpil viza ke l ap ye. Gen ajans nou konnen se 15, gen ajans nou konnen se 20, gen ajans se 25 viza ke y ap kapab livre moun yo oubyen y ap kapab ede moun yo jwenn. Nou byen presize e nou mande w pou pran anpil prekosyon nan kesyon vwayaj sa a nou anonse w la, paske nou konnen lòske nou fin di w sa la, anpil nèg pral pran woulib pou yo manje lajan w. Pran anpil prekosyon, nou mize sou sa, pran anpil prekosyon avan ou livre yon moun lajan w, d'une façon à ce que ki pral di w ke yo ka fè w vwayaje a, paske nou konnen sa pral fèt, men nou mande w pou pran prekosyon ansanm avèk moun sa yo. Nòmalman, se konfime ke nan mwad septanm lan pral gen vwayaj Ayiti Brezil dirèk, men se pa viza ke ou konnen jan moun yo te konn ap jwenn yon seri de viza imanitè, donk se pa konsa l pral fèt, se nan, se son dè ka spesyo ke moun yo pral resevwa viza sa yo pou yo kapab antre nan peyi Brezil, d'une façon à ce que swa pou yo rejwenn fanmi yo, oubyen pou yo pran direksyon ke yo menm, oubyen destinasyon yo ke yo menm yo te vize a. Di la nou menm, n ap rete trè veyatif pou n kapab di w ki jou, ki lè, ki dat ke vwayaj sa yo gen pou l fèt, kòman yo gen pou yo òganize. N ap retounen nan yon lòt videyo pou n kapab di w kijan sa gen pou fèt, paske jan nou di w lan, li konfime ke nan mwad septanm lan la, pral genyen yon vòl ki pral fèt de Ayiti pou antre Brezil dirèkteman. Men, jan m te di l lan, pa kite raketè magouyè ranmase lajan w di w yo pral fè w vwayaje. Se pa tout ajans k ap jwenn opòtinite sa a, se pa tout moun k ap kapab fè w vwayaje jan ou konnen l lan. Fè pridans, pran prekosyon avèk lajan w lan pou w pa remèt li avèk kenpòt moun. Avan w libere yon moun kòb ou a, make sure ke ou fè l konfyans, ou konnen l trè byen. Nou renmen w anpil, n ap retounen pa twò lontan pou n vin kapab konfime w jou avèk dat ke vwayaj sa yo li gen pou fèt la.